M ap di tout moun, nou p ap gen tan regle tout pwoblèm nan ti tan ki rete avan nou remèt direksyon peyi a bay fanm ak gason pèp la ap chwazi nan bon jan eleksyon. Jodi a, sa ki enpòtan, se mete tèt nou ansanm pou nou reyisi fè bon eleksyon. Semèn pwochèn, HCT a, nan tèt kole ak gouvènman an, ap òganize, nan prezans obsèvatè entènasyonal, CARICOM elatriye, yon gwo woumble avèk reprezantan tout sektè nan peyi a, pati politik, sosyete sivil, sektè prive. N ap tann yo tout pou nou chita pale de sekirite, men pou nou pale tou de etap n a gen pou nou franchi ansanm pou n ale nan eleksyon. Fò nou elimine mefyans nan mitan nou. Fò nou aprann youn fè lòt konfyans. Fò nou met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. Mwen menm, mwen pare. Nan jou fèt drapo a, mwen menm ak tout gouvènman an deside met tèt ansanm ak tout moun pou nou twouve yon solisyon dirab nan pwoblèm peyi sa a. Nou gen yon sèl drapo. Nou se yon sèl pèp. Nou se yon sèl nasyon. Ayiti se pou nou tout. Se responsabilite nou tout pou nou sove l e pou nou fè l pi bèl. Ann vanse ansanm anba drapo nou an. Viv le drapeau, viv l'université, vive la République, que Dieu sauve Haïti. Mèsi.